Hola! Bonswa, kòman nou ye? Se mwen menm Janick ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou konnen m te di nou m te gen pou m mezire rad yo pou m montre nou kado mwen te resevwa pou anivèsè mwen. Nou konnen m renmen chik, m ap montre nou mes amours. Depi nou wè mwen, nou tou deja konnen se la femme chic ki parèt devan nou. Nou gentan konnen sa. La femme chic. Se pa chak jou pou nou mete gran wòb medam non. Gen jou fòk nou sexy, nou konn. M di nou bagay yo deja medam, nou konnen sa non wè. Nou wè kado a? Kado yo, m ap mezire tout pou nou wè maten an, nou wè. Talon ankò wi. Mes amours, talon kikit nou wè. Talon. Talon kikit. La femme chic. Nou konnen mwen renmen ti frechè, mwen renmen chic, mwen renmen bwòdè. E m di nou sa medam, se pou nou chic. Menm legliz nou prale, se pou nou chic wi. Legliz, legliz nou wè la, legliz gade fèzè wi. Legliz plen fèzè. Menm lè nou pral legliz mes amours, se pou nou chic. Nou wè li? Hoo, mwen renmen. Sa son pantalon, m te montre nou deja. Mwen renmen pantalon sa anpil. Mwen renmen mete pantalon wo. Epi m wè l bèl avèk ti mayo a tou. Nou wè? Capture. Nou konnen m renmen danse. Oh, fò m fè yon ti danse pou nou. Nou konnen m renmen danse. Nou konnen m renmen danse, m pa ka pa fè yon ti danse pou nou. Oh, mizik la kanpe sou mwen. Ki koze sa? Pik, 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 pik. Nou konnen m renmen danse. M pa ka pa fè yon ti danse pou nou. Nou konnen sa. Nou konnen m renmen danse anpil. Wè, m ap montre nou kounye a, sa se dezyèm abiman. Sa se kolan mwen mete la. Nou wè, mes amours, m ap montre nou. Nou wè kolan? Mwen te di nou sa deja, li fèm, li bon. Ou mèt te kretyèn, levanjil, nenpòt moun ou ye, ou ka mete l, epi ou mete yon mwatye wòb ki ba ou sou jenou konsa sou li. Wòb la te mèt long menm rive sou do pye. Li pa anyen, ou kapab ap pral vwayaje, w ap pral moute machin, epi ou mete yon gran kolon, yon gran kolan, padon, yon gran kolan long konsa, nou wè. Nou wè kote l rive? Li rive jis anba pye nèt. Ou mete yon gran kolan long konsa. Epi ou mèt te leve pye w otè konsa. Anyen, pa gen moun k ap wè anyen. Mwen menm, nou konnen m ap montre nou, m mete li. Mwen mete yon ti top, mwen mete yon ti djakèt. Mwen fè ti modèl mwen. Nou konnen mwen renmen sexy, m di nou sa deja. Mwen fè ti modèl mwen. Men nou menm nou ka mete l, nou mete yon gran mayo long sou li, kouvri dach nou. Moun pa bezwen wè dach nou, si l pa mari nou, li pa mennaj nou, li pa fiyanse nou, nou kouvri dach la. M konnen nou medam ayisyèn mwen yo, nou gen bèl dach, nou anfòm, nou solid, nou djanm. Kouvri dadach la. Pa kite lòt moun wè li. Epi se konsa mes amours. Nou wè? Konnen menm si nou gen mari, nou gen timoun pou nou okipe, nou gen kay la, men se pou nou fè tout bagay yo ansanm. Pandan se tan n ap okipe timoun yo, N ap pran swen mari a, men se pou nou pran swen tèt nou avan, medam. Les femmes d'abord. Se pou nou pran swen tèt nou avan. Mari nou ap renmen sa. Nou menm tou, n ap kontan, n ap santi nou chik, nou santi bon, nou sexy, nou bèl. Bon, se te ti videyo sa m te gen pou nou jodi a. Nou wè, mwen montre nou kado yo. Mwen mezire ansanm avèk nou. Oh! M t ap bliye di nou sa, nou wè bèl ipi m, medam, nou wè bèl ipi mwen. Mwen apèn gen 1 an depi m te koupe cheve yo. Epi m kite yo pouse, m pase ti tretman nan yo, m gen pou m pataje tretman yo avèk nou. Mwen fè ti lwil, mwen pase nan yo, m gen pou m pataje tout sa yo ansanm avèk nou. Nou wè kòman cheve yo pouse? Yo tèlman bèl. M ap poste yon foto pandan m ap mete videyo a pou nou wè. Cheve yo tèlman bèl, medam, pran swen tèt nou. Nou wè cheve natirèl nou, li fè nou pi byen pase tout lòt cheve n ap mete. M ka konprann se fi nou ye, nou ka renmen mete bèl ti perik, mete ti très nou, bèl ti bagay, men toujou pran swen cheve nou. Pase sa Bondye ban nou, se li menm ki bon. Tout bagay natirèl yo, yo pi bon. Nou tande, mes amours? Yo pi bon. Nou wè kòman m bèl avèk ipi mwen? Nou wè kòman m bèl avèk ipi mwen? Nou wè li? Bèl ti ipi mwen. Byen chik, byen kokèt, byen sexy. Mwen byen bèl avèk ipi mwen. Pran swen cheve nou, medam. Pran swen tèt nou. Pran swen kò nou. Sa Bondye ban nou natirèl yo, se yo menm ki bon. Bay videyo yon like, pataje, abòne silvouplè, envite zanmi w, envite fanmi w. M ap tann nou. Se te ti videyo sa m te gen pou nou jodi a. Bizou. M renmen nou anpil. Tchaw, tchaw, tchaw.